Wi, mwen te kòmanse videyo a, mwen te vin koupe l. Mwen te gen yon moun ki te rele m, mwen t ap pale avèk moun nan. Wi, se jan mwen di nou a, e zanmi m yo, mwen salye nou yon dezyèm fwa. E mwen te kwè, e ti pale sa m fè ansanm avèk nou an, mwen te kwè n ap konprann sa m vle di nou an. Konprann? N ap konprann li e nou chache korije nou nan tout sans, dakò? Nou korije nou e nan videyo n ap lage, jan w wè m di nou an, nan videyo n ap lage sou YouTube la yo e sou Facebook, ok? E videyo sa yo, fòk nou gen yo prive. Gen anpil de seri de bagay, ni jèn fi, ni jèn gason, ni madan marye, ni mouche marye, gen anpil de seri de bagay fòk nou korije nou, ok? E epi tou, si ke yon moun voye yon videyo ba nou, nou swa moun nan te mennaj nou, te moun nan se mennaj ou, li voye yon videyo ba ou, videyo sa pa sipoze pran lari, ok? Videyo sa sipoze rete prive. Men si w gen madanm nan kay ou tou, depi w ta fin gade videyo sa, siprime l, ok? Depi w wè ke ou kite sa sou telefòn ou, gen madanm ou kite videyo sa sou telefòn ou, se ou menm k ap gate avni moun nan, ok? Paske kòm si di ke nou se granmoun, se vre, nou pran pòz jèn gason nou, nou toujou ap chache fanm, madanm marye nou pa ase pou nou, mennaj nou pa ase pou nou, n ap chache jèn fi, chache fanm sou bèl fanm, fanm ki gen bèl fòm, ok, se konsa n ap chèche, men nou gen madanm nou ti kras respè, ok, gen madanm nou ti kras respè, men ke pa gwo fè, fòk nou gen madanm nou respè tou, ok, si nou gen timoun, nou gen fwaye nou, pa kite jèn fanm e jèn fi vin kraze fwaye nou, ok, paske gen anpil ti jèn fi la, se moun devan gonde yo ye, mache san kilòt, mache brase ren sou YouTube, sou TikTok, e nou chache a jere nou, pa kite sa twouble nou, ok, Labib te di sa, ok, Labib te di sa, e gen anpil bagay n ap wè k ap vini, ok, Labib te gentan di sa. Piko nou kite sa yo twouble nou, nou menm gason, pa kite jan de bagay sa yo twouble nou pou nou al fè tenten, pou di ke pou nou al gen kont ak madanm nou, al kraze fwaye nou, ok. Gen anpil jèn fi sa yo nou wè a, jèn fi sa yo pa bezwen fwaye, ok. Se moun ki deyò a, ki bezwen, yo deyò a, yo bezwen gason ki pou ba yo yon 50 goud. Yo bezwen gason pou yon 100 dola ameriken. Yo bezwen gason pou 50 dola ameriken. Yo pa bezwen yon vi prive, ok? Yo pa bezwen zafè vrèman, ok? Yo vini pou yo kraze fwaye fi, ok? Madan marye, mouche marye, ok? Y ap chache kraze fwaye nou, mete nou nan dezinyon, ok? Retire nou nan vi pitit nou, nan vi madanm nou, epi tou apre sa menm, tout bagay, e lè sa nou pral di si nou te konnen, epi tou si nou te konnen toujou dèyè, ok? Lè sa l ap gentan twò ta pou ou. Lè w pral chache, lè w ta pral chache pou chache korije w, pou w ap di kòman sa fè rive w, epi tou sa gentan rive deja. Konprann sa m di w la? Sa gentan rive. E se nou menm ki pou fè anpil atansyon. Ou konprann? Fè anpil atansyon pou bagay sa yo pa rive nou, pou bagay sa yo pa twouble nou. Pou jan de bagay sa yo pa twouble nou. Nou fè sa, ok? Nou fè sa. Mwen te kwè, e jodi a, m te dispoze nou, dispoze mwen pou m te kapab pote ti konsèy sa pou nou. Ok, mwen menm mwen gen fwaye pa m, lòt ou gen fwaye pa w, pa kite pèsòn moun twouble w, pa kite pèsòn moun vin jwe sou ou pou l al pibliye w, ok? Pou l al pibliye w, pa asèpte bagay sa yo. Nou menm jèn fi, e gen anpil jèn fi tou ki kapab tande videyo sa tou, ki kapab gade l, e gen anpil ti konsèy m pote pou nou. Pa fè jan de bagay, pa chita ap griyen dan ak jèn gason, ok? Ok? Gason se move moun ki move kè, wi. Konprann, yo ki move kè. Depi nou fè yon videyo, nou voye ba yo, foto kò nou, y ap pibliye nou, ok? Gen yo si tèlman fèzè, yo gen madanm yo, yo gen madanm nan kay, sa w konnen yo fè? Mwen menm mwen konnen gason fen, epi yo mèt gen madanm yo, paske gen yo, anpil ladan yo, lè w wè y ap pale ansanm avè nou, kisa w konnen yo fè nou? Nou pa konn sa yo fè nou. Ok? Nou pa janm konnen. Genyen yo k ap pale ansanm avèk nou. Yo fè madanm yo menm ap ekri ansanm avèk nou. Ok? Yo kouche devan madanm nou, madanm ni, nèg la kouche devan madanm ni, epi tou, lè w menm menm, lè w konnen se avèk gason w ap, se avèk gason w ap ekri, epi tou, ou kouche ou pa konn. W ap ekri avèk madanm nèg la. Ok? W ap ekri avèk madanm nèg la, lè w panse sa, ou menm lè w gad nan mont ou, w ap wè l fè 13 è avèk konbyen minit. Ok, bon, menm madanm nèg la menm, l ap di w voye foto ba li, voye foto, voye foto. E nan sa nou pran tou. Gen de fwa tou, nou kapab panse ke e gason ap pibliye nou. Se madanm gason k fè sa, ok? Madanm gason ap fè sa. Paske gen anpil gason ki pa gason seye, ou konprann? Yo pa gon sevè seye, ou konprann? Yo pa gon bon atansyon, pa gon bon ide, yo vin la pou yo dejwe, ok? Lè yo wè nou ke nou bèl ti jèn fi, nou byen fèt, nou gen bèl ti fòm, sa w konnen? Yo pran pòz, yo pran pòz, gen yo ki tou e peyi etranje yo ye, ok? Pou yo kapab gate avni nou, ou konprann? Lè y ap di nou sa, nou menm pa pran tan, pa egare, sa nou genyen an, se li k pou fè nou monte avyon, ok? Ok? Sa w genyen, w ap mache fè videyo la, w ap mache fè foto avè l, voye bay gason, ranse ansanm avèk ou, se sa menm ki kapab fè w monte avyon, ki kapab fè w al kenenpòt peyi ou vle, ok? Sèlman, fò w kapab korije l, ok? Fò w kapab korije w ansanm avè l. E pa pou di ke pou w ap mache bay chen li, bay chat li, non. Ok, fò w kapab korije w, paske gen anpil gason ki dèyè yon bon fanm, ok? E konsa tou, gen gason tou ki konn ap viv lakay l ak madanm ni, li santi ke li pa ka sipòte ankò, l ap chache yon madanm, ok? Se menm jan an tou nou menm, lè n ap pran gason, fò nou konn ki jan de gason n ap pran, ok? Paske gen gason an ki konn di, li pran pòz. Gen gason ki pran pòz, olti konsa, e li bezwen jèn fi sa antre nan vi li, pran pòz jèn gason li. Ok? Gen de fwa l ap koze avèk fi a, e pa madanm ni, e pa li menm k ap koze. Gen fanm nan gason an konn pran, fi a konn pran telefòn mari l, li jwenn kontak ou, l ekri w, ou menm lè w panse konnen se avèk gason w ap pale, epi se avèk fanm nan w ap pale, ok? Gen de bagay, gen gason an tou, gen gason ki tizè, li pa jènjan serye, ou konprann? Li se yon bèl kokorat. Eskize m mezanmi. Gen gason ki pa gen yon bon sèvèl, se sèvèl kokorat li genyen. Se sèvèl kokorat li genyen, li pa gon bon atansyon serye, ou konprann? Li pa yon bon moun, ou konprann? Li se yon bèt nwa, li pa yon bon moun. Gen gason an ki fè espre menm, li pran kontak, li pran telefòn li, li fè madanm li ap ekri ansanm avèk nou. Nou menm fò nou pote anpil atansyon pou bagay sa yo pa rive nou. Ok? Gen fanm nan ki voye mande foto. Ok? E pa menm gason an menm. Gason an pa menm konn, gen gason pa menm konn bagay sa. Pi kwa panse ke konnen, ou t avèk yon moun, moun nan voye mande foto, pou panse ke e gason fè w sa. Ok? Madanm gason an fè w abi. Ok? Gen gason an tou, vrèman, lè w voye foto a ba li, li wè foto a, li konn pibliye w tou. Li pa pibliye w non, li kite l sou telefòn li. Ok, li pran pòz jènjan pou madanm ni ka wè ke li gen lòt fi. Ou konprann sa m di w la? Pou madanm ni ka wè ke li gen yon lòt fi, epi tou, e li pran foto a kite sou telefòn li, e madanm ni menm a sou telefòn nan. Madanm nan konn pran foto a li menm depi jwenn li, li pran li voye sou telefòn pa l. Ok? Menm kote a, ou tande, e videyo sa ap mache, ok? Gen moun nan se menm, e se madanm yo menm ki pibliye videyo a. Medam, wè sa nou genyen nan men nou an, l ap ede nou, ok? L ap ede nou, l ap mete nou tout kote, ok? Sa nou genyen an, se biznis nou li ye, pa vre? Men, se pa jan nou konprann nan, pou n ap fè non nou ap mache gouye sou TikTok, mache san kilòt, mache brase ren nou. Se pa sa, e pa sa k ap fè nou rive a, ok? Ok, se pa sa k ap fè nou rive. Pran tèt nou, ok? Pran tèt nou, epi nou priye Bondye, pou Bondye chwazi yon moun pou nou. Konprann? Priye Bondye. Mache gouye sou TikTok, e pa sa k ap fè anyen pou nou. Mache fè lòbèy sou TikTok, bagay, mache fè lòbèy e sou Facebook la, se pa sa k ap regle anyen pou nou. Ok? TikTok la pa regle anyen pou nou. Ok? Ok? Messenger pa regle anyen pou nou. Ok? Tande, mwen menm m pase sou telefòn nan jodi a pou m kapab kite mesaj sa pou nou. Zanmi m yo, mete tèt nou an plas. Pa kite pèsonn moun twouble nou. Kwè nan tèt nou, ok? Kwè nan tòk nou, nan tèt nou, ok? Kwè nan tèt nou. Pa kite pèsonn moun twouble nou. Pa kite pèsonn mechan ap vin fè nou pase pou sa nou pa dwe ye. Ou konprann jan m di w la? Pa kite pèsonn mechan pase pou vin fè nou sa, pou vin jwe ansanm avèk nou. Mwen ta renmen, ok, m ta renmen pou nou ta rive, pou nou ta rive yon lòt kote tou, ok? Menm ke yon lòt moun rive, mwen menm m ta renmen nou tout konsa tou. Pou nou ta pran yon moun, pou nou ta gen yon moun nan men nou ki pou ta rive ansanm avèk nou, ok? Pase nou bèl ti jèn fi, gen bèl ti jèn fi deyò a, bon timoun, bon bagay. Sèlman se nou menm ki pou chache yon fason pou nou wè ke si nou kapab rive, ok? Si n a rive. Si se fason sa n ap fè a, nou p ap rive, ok? Jèn gason ap blaze nou. Lè fin ap kriye sou vin kriye. Lè w wè mesye yo isit la la, ok? Lè nou pran mesye, lè nou pran jèn gason isit la Ozetazini, ok? Lè nou pran moun sa yo isit la la, y ap ba nou 50 dola. Y ap ba nou 10 dola tou, y ap ba nou 100 dola. Fò nou veye n ap maladi tou, ok? Gen moun k konn soti isit la avèk sida nan kò l, l al ba nou li, ok? Gen anpil fi k di konsa, yo pa bezwen nèg Sendomeng, se nèg isit la yo bezwen. Men, fòk nou pran, pote anpil, fò nou pran anpil atansyon. Ok paske gen moun la ki konn gen maladi li, vye maladi enfeksyon, vye maladi sida li, li pran li, li pote l ba nou e Sendomeng. Nou, mezanmi nou panse avèk sitiyasyon sa yo, ok. Fò nou panse, fòk nou reflechi. E pa pou di ke se annik wè moun, nou pa konn moun, epi tou gentan plonje sou moun nan. Non. Pa fè l konsa, ok. Pa fè l konsa. Pase tout moun gen yon vizyon, ok. Tout moun gen yon vizyon. Pase si manman nou te panse pou nou, li mete nou, li fè avni nou, li mete nou lekòl, li fè tout bagay pou nou. Kounya, se pa sa pou nou ta ba li, ap mache brase ren nou, fè pakèt grimas. Sa p ap regle anyen pou nou, ok. N ap sal imaj nou. Hein? N ap sal imaj nou. Se pa sa, e pa, wè, dayè gen yon bagay ki rele moun ap parèt sou nèt la, y ap di yo selibatè yo ye. Non, selibatè, lè n ap chache gason sou entènèt konsa, e maladi n ap pran. N ap pran maladi. Bon, gen anpil nèg Ayiti menm ki fè fanm fè grimas. Hein, lè vòlè yo pran kidnape fanm, yo mete bon rad sou yo. Ou konprann? Yo chache lòt nimewo, y ap ekri fi yo, di yo se, men kisa yo, men kisa yo, men kisa yo ye. Ou konprann? Nou pa konn sa non. Nou pa janm konn sa. Gen anpil fi, nèg ki, gen fanm ki sot isit la menm, gen gason sot isit la menm k ap antre Ayiti al kay mennaj yo. Ok? Koute sa m di w? Wi. Gen anpil gason ki sot isit la, ki pran pòz gason Ayiti li ye, li di l pral rankontre mennaj li Ayiti. Lè l konnen ke paran w gen byen, konn sa l fè w? Lè l konn paran w gen byen, kounye a men l chache aranje l, li di ke li se dyaspora. Ok? Gen anpil moun Ayiti gentan pran nan do sa deja. Ok? Li di se dyaspora li ye, kounye a l ekri ansanm avè w. L ap ekri ansanm avè w, men w pa konnen. Lè l ba w randevou pou w al jwenn ansanm avèk li, lè w gade w wè se vòlè w fin pran. Ok? Men, si nou te gen yon bon ide serye, nou te gen yon bon moral, sa k ap fèt yo pa t ap fèt. Ok? Pa t ap fèt. Piko nou di konsa, mezanmi. M tande gen yon demwazèl ki di konsa, li pa bezwen nèg Sendomeng. Pa janm di sa. Ok? Pa janm di w pa bezwen nèg Sendomeng. Nèg Sendomeng la yo, m ap di w, yo gen bon santi, gen ladan yo gen bon santiman. Gen moun, gen, vwala, eskize mwen, yon ti moun ki ouvè pòt la. Gen nèg Sendomeng yo ki gen bon santiman, ok? Yo gen bon santiman. Lè yo di ke, lè yo di, lè yo ansanm avèk yon moun, gen yo ka avèk ou, ok? E nou menm fi yo ki pa ka ret ak yon sèl gason, ok? Bout anba nou si tèlman cho, nou pa ka ret avèk yon sèl gason. Men, si nou wè gason an fè, piko nou di n ap fè tou, ok? Si nou wè gason an fè, piko nou di ke pandan gason an fè, fòk nou fè tou. Pa kwè l konsa, ok? Fanm avèk gason pa menm, fanm avèk gason pa menm. Paske gason se anlè l kanpe pipi, fanm se bese w bese, ok? Piko nou di nou wè mari nou n ap fè. Ou wè mwen menm tankou mwen menm, lè m te Sendomeng, m te gen biznis, m t ap fè kòmansman biznis mwen Sendomeng. Lè sa, mesye m nan te gon, m bati yon kay Sendomeng, vakabon avèk vakabon, te, anfen, yo te konn mari m nan se gran nèg, se boujwa l ye. Yo pa t konn kot kòb la sòti, ok? Mwen avèk mari m, nou gen timoun ansanm, nou travay, nou fè kòman, nou fè kenenpòt ekonomi nou vle, ok? Kenenpòt kay, nou gen kay nou, nou vle achte yon bèt tou, nou met ansanm, nou fè l. Se pa gason an pou kont li k fè l. Pase mari m travay, mwen travay, ok? Lè jèn fi yo te wè kay la, yo te panse konnen se mari m nan, yo te panse mari m nan se yon gwo gran nèg li ye. Wi, yo te panse mari m nan se yon gwo gran nèg li ye. Yo te lage kò yo nan tout bagay. Ou konprann? te lage kò yo nan tout voksal. Ou konprann sa m di w la? E konsa. Paske, m rete kwè, m rete kwè, e m rete kwè vrèman, e fòk nou mete tèt nou an plas, ok? Fòk nou mete tèt nou an plas pou nou kapab rive. Konprann? Nou mete tèt nou an plas pou nou kapab rive. Ou konprann, zanmi m yo? Paske, bagay yo vrèman konplike, ok? Bagay yo vrèman konplike. Paske mwen menm, lè mwen t ap, lè mwen te, lè mwen te, m te di nou sa deja, lè mwen te Sendomeng la m t ap travay la, lè fi yo chita ap mache kouche ak mari m, yo mete vrèman vre, te mete m an bout vès, ok? Te fè m ap fè jalou, ok? Te fè m ap fè jalou, men jalou a, paske depi w avèk yon gason, depi w renmen mari w, w ap toujou jwenn sa, ok? Menm ke mari w p ap kite w, se vre. E sa fè mwen di nou, lè nou wè mari nou ap fè bouzen sou nou, ap pran bouzen sou nou, piko nou di mari nou pa renmen nou, ok? Se fanm yo k pa bon. E pa nèg yo k pa bon non, fanm yo k pa bon. Ok? Si fanm yo te konn di non, mari nou pa t ap janm fè nou kenenpòt bagay. Ok? Paske fanm yo pa konn di non. Paske, m ap di nou bagay. Si fanm yo pa konn di non, fanm yo pa konn kijan pou yo di non. Konprann? Fanm yo pa konn kijan pou yo di non. Fanm yo pa konn kijan pou yo di non. Ou konprann sa m di w la? Men, sa n ap oblije fè? Sa n ap oblije fè? N ap oblije, fanm yo pa konn kijan pou yo di, pou yo kanpe devan yon gason, pou yo di gason an non. Depi gason an koze avèk yo, se wi yo toujou di. No, sa pa dwe konsa. Nou sipoze gen wi, nou sipoze gen non. Lè moun nan pale ansanm avèk nou, nou sipoze ka di moun nan non, men sa nou pa vle, nou pa renmen tèl bagay, e nou p ap fè tèl bagay, epi nou kanpe dèyè sa nou di a. Konprann? Nou kanpe dèyè sa nou di a. E pa pou di ke pou nou nan chen, pou nou chat, pou nou nan krik, pou nou nan krak. No, mon amour, non. Pa jere l konsa. Bon, mwen menm, lè sa a, mwen te konn fè jalouzi, m konn ap kriye, ok? M te konn ap kriye, m te konn, mwen di Bondye, m di, poukisa tout bagay sa? Mwen di, èske se mwen k pa bon? Hein? Ok? Èske se mwen k pa bon? Poukisa? M ansanm avèk yon moun, moun nan pete fè, e mwen menm mwen kwè nan tèt mwen, m bon. M ka pa bon pou moun nan. Ok? M ka pa bon pou moun nan. Lè sa a, e pa gason m pa jwenn. Anpil gason koze avè m. Hein? No, m te rete kwè. Ou konprann? Mwen te vin wè mari m nan, e gason li ye, mwen se yon fanm mwen ye. Ok? Gason, mari m nan se yon gason, mwen m se yon fi. M pa p wè sa l fè, pou m di m pral fè l tou. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di ke m pa t vle. M pa t vle ke pou m al sal imaj mwen. Ok, fanmi m yo se granmoun yo ye, m gen fanmi m yo se pa, e pa timoun piti pou di, e moun ti kokorat bagay, se moun ki gen lanmen yo, fanmi m yo. M sot nan mitan, nan ras moun ki genyen, ok. M pa ta al fè fanmi m yo wont pou m tande se mwen fin pi mal, se si, se la, se la. No! M te ret fokis sou mesye a. Men ke l te fè tout sa l fè m yo, gen defwa lè l vini ou deja konnen, lè mari w nan bouzen, gen defwa lè l rive l gonfle figi l, gen defwa l mare figi l. Paske li prèske pa jwenn tan pou ou, e se nan fanm deyò l ye. Konprann? Li prèske pa jwenn tan pou ou, se nan fanm deyò w ap jwenn tout sa. Sèlman rete kwè nan tèt ou. Rete kwè. Paske mwen menm, m te vin rive yon lè, m te sanble kòb mwen pou m te sòti, pou m te kite, pou m te kite ansanm avè l. Lè m rele marenn maryaj mwen, m pale ansanm avè l. Ok? M kapab di nou, m se yon madan marye tou, osi. M rele marenn maryaj mwen, m pale avè l. Marenn maryaj mwen te di m, non, poukisa m pa fè l ale pito, pran kòb lè gason li. M di, oh, tout sa l ap fè m la pou m ap pran kòb mwen pou m ba li pou l sòti. Non, m pa t aksepte. Lè dam nan pale avè m, li pale avè m, e m fin seye tande l yon ti kras, epi marenn maryaj mwen tou, li vin sòti, lè l vin sòti, m pa janm tande l non. M pa janm tande l. Epi tou, l te di m pou m te pran kòb mwen bay mesye a pou l te sòti. Apre, nou rete, sa rete la, m pa t aksepte sa. E mwen di konsa, mesye a ka sòti, m ka sòti tou. M pa pral kite moun ap fè m fè, moun fè m fè grimas. M pa t aksepte. Men, mezanmi, mwen te vin rive yon moman, mwen te vin rive yon moman, mwen pa t kapab ankò. Ok, e zanmi yo. Mwen te vin rive yon moman, mwen pa t kapab, mwen pa t kapab ankò avèk mesye a. M ta kache di w moun sa, m te vin rive yon moman, m pa t kapab, m vin ap kriye, m ap boulvèse, m sesi sela. Bon, Bondye te toujou rete la, paske te gen moun ki t ap pale avè m, m pa t chwazi al vann kò m pou 50 goud. E 50 goud la se mwen ki t ap fè l. Ou konprann? Ti monnen sa m pral pran 1000 pèso nan men e yon gason. Lè sa mwen menm se mwen k ap, e mwen k ap eskonte moun li. Ou konprann? M pa wè poukisa. Hein? M pa wè poukisa m ta pral kouche avèk yon moun pou 50 goud. Ou konprann? Ou konprann? M pa wè rezon. Sèlman, sèlman zanmi m yo, se sèlman kwè nan tèt nou. Men kounya la, mari m te vin rive sòti. Kounya la, lè l vin rive sòti, lè li kite m ak yon timoun, timoun nan gen yon, m kwè, li kite m ak yon timoun ki gen 6 mwa. Hein? Ak tout la fè m grimas sa yo, lè m ansent wi. M ansent. Li vin kite m ak yon timoun 6 mwa. Mwen vin konplete kòb pa m avè l, li vin sòti. Sòti vin sòti. Men kounya la, m kite timoun mwen yo Sendomeng. M vin, tipikman, lè mari m nan vin sòti, li vin konple yon ane nan men m. Kounya la, m kite l nan men moun. Lè mari m nan vini pou l ap antre m, kounya m kite l nan men moun, m ale. Ou konprann? Mwen sòti. Men sòti m te sòti a, e li te vin voye dèyè m. Apre 1 an, li vin voye dèyè m. Apre sa, m vini. Bondye fè, mwen pa fanm bouda mare, m travay, m leve pitit mwen yo, ok? M travay, m leve pitit, m melanje avè l, men anpil, chay pa lou, ok? Mwen leve pitit mwen, epi tout timoun mwen ansanm avè m. Ou konprann? Sa k fè sa? Si kou m te tande ke li t al nan fi, mwen menm mwen te kouri fon chemen, mwen te gaye, li pa t ap bon pou mwen cheri. Li pa t ap bon pou mwen, ou konprann? Li pa t ap bon pou mwen, m ta pral sali mari mwen pou granmesi, ou konprann? M t ap fè sa pou granmesi. Men, antouka cheri m yo, Bondye pou mwen, m te gen yon moun ansanm avèk mwen. Moun sa te sèl Jezi. Ok? Li pa t fè m fè tenten. E tout lè m te ansent, mwen m ale m fè sezaryèn pa fòs. Li pa janm nan griyen dan avè m, li pa janm di m anyen. Li pa janm mande m fanm, li pa janm nan vi ansanm avèk mwen. E nan bouzen li te rete. Sa vle di, bouzen pa t ba l tan. Ou konprann? Bouzen pa t ba l tan. Men, bouzen yo, m pa konnen gen nou menm tou ki ka wè videyo sa a. M ap di nou bagay. Se Madam Daline, ok? Se Madam Daline. E lè nou t ap fè sa, kote nou ye? Nou Sendomeng. M pa konn pou kounye a si nou kapab jwenn yon moun leve nou. Ou konprann? Ou konprann? M pa konnen pou kounye a. M pa konn pou kounye a la, si nou kapab jwenn yon moun leve nou e tire nou nan sa nou ye a. Paske m rete kwè menm ke nou te, nou rive madan mari ki gen mari lakay yo, ki te chwazi ap kouche ak mari m nan. Poukisa? Di m non. Bon, kounye a nou pa wè l ankò. A wi? Nou pa wè l ankò, sèlman li manje, li manje nèt. Ou konprann? Ki, ak kiyès li ye kounye a? Hein? Ak kiyès li gen 3 timoun? Avèk mwen. Kounye a, si n ap reyisi, si nou gon bagay n ap fè la, e nou menm k ap, n ap fè l ansanm, si nou pou nou rive, n ap rive ansanm. E ou menm, kisa w jwenn nan sa w t ap fè a? E sa fè m di nou bouzen pa bon. Bouzen pa bon, lè n ap pran mari moun li pa bon. Hein? Lè fin n ap vin kriye, pran vi prive nou, mete sou entènèt la, fè makak. Non, se nou pou jere tèt nou. Gen yon moman nou rive, gen yon moman nou rive, se sèl Bondye ase k pou ede nou. Konprann? Se sèl Bondye ase k pou ede nou. Paske afè de kesyon, nou pa konn di non, nou pa konn di depi yon moun pale avèk nou, se vide kò nou bay moun nan. Li pa bon cheri m yo. Li pa bon, li pa bon, li pa bon pou nou. Ok, li pa bon pou nou e li pa rete m byen tou. Konprann? Li pa rete m byen tou. Paske si m te yon moun konsa, paske m pa plis pase nou. Ou konprann sa m di w la? Mwen pa plis pase nou. Paske se yon sèl la nou ye. Ou konprann? Se yon sèl la nou ye. Si w ke ou ka nan sitiyasyon sa. Se mete Bondye, mete jenou atè. E priye Bondye pou Bondye kapab leve w atè a. Pou Bondye kapab etire w nan sitiyasyon w ye a. Nan sa w ye a. Pou Bondye kapab fè chanjman nan lavi w. Paske ou pa ka rete konsa. Ou konprann? Solisyon an se nan men Bondye li ye. E sa fè mwen menm, m toujou mete Bondye devan nan tout sa, nan tout sa m ap fè, se Bondye ki devan. Ou konprann? Se Bondye ki devan. Paske m pa janm, depi w ap pale, w ap pale nan men Bondye, mwen pa santi m alèz. Non, m pa santi m alèz. Depi w wè m pa nan men Bondye, depi w wè m pa nan men Bondye, m pa santi m alèz. E konsa m ye. E konsa m ye. Depi m pa nan men Bondye, m pa santi m alèz. Paske mwen menm, se sèl Bondye ase, se nan Bondye. Se Bondye ase, se nan Bondye. Ou Konprann? Se nan Bondye. Se Bondye a se ka fè tout bagay. Konprann? Se sèl Bondye a se ka fè tout bagay. E sa fè m toujou di nou, mezanmi, nou rete, nou rete trankil, konprann? Nou rete trankil. Pa chita ap kouri, ap fè makak, ap vann kò nou pou granmesi. Li pa bon, ok? Li pa bon pou nou. N ap sal imaj nou pou granmesi, ok? E n ap sal imaj nou pou granmesi. Na eskize mwen, e mwen t ap, e gon moun, m t ap regle yon bagay sou telefòn mwen. Gen yon moun ki voye yon mesaj pou mwen. M t ap gade l. Konprann? Tout bagay yo fèt pou nou regle, paske jodi a m pa sòti. E tout bagay fèt pou regle. Ok, zanmi m yo. M rete kwè ti konsèy sa m pote l pou nou, se madam Darline, ok? M rete kwè e m rete kwè Bondye ap fè wout ansanm. Jan w wè m di a la, Bondye gen pou fè wout ansanm avèk nou. E Bondye gen pou leve nou tou, ok? Si w wè Bondye kapab leve m, li kapab leve yon lòt, Bondye kapab leve w tou, ok? Nou rete, nou fè konfyans, ok? Nou fè lafwa e Bondye ap fè tout bagay nan lavi nou. Ok, zanmi m yo. Ok, nou rete sou sa m di nou. Paske, depi w wè mwen, m pa renmen pale, ok? M pa renmen pale. Depi w wè m li, mwen, depi w wè jodi a m vle pale, konprann, m vle pale, sa yo fè m mal, ok? M pa yon moun ki renmen ap pede pale. Ou konprann sa m di w la? M pa yon moun ki renmen, m pa yon moun ki renmen pale, ki renmen pale. Dakò zanmi m yo? M rete kwè n ap konprann sa m di a, paske m pa yon moun ki renmen pale. M pa yon moun ki renmen pale, ki renmen ap pale e toutan. Sèlman, depi w wè m monte sou nèt la, wè m pot ti konsèy sa pou nou. E m rete kwè nou, n ap seye tande l. Ok ti cheri, n ap seye tande ti konsèy sa m pote pou nou an. Ok, n ap seye tande l, paske m rete kwè bagay yo pa ka rete konsa. Fòk sa chanje. Pou sa chanje, se nou menm ki pou ede tèt nou. Bondye di l ap ede w. Ou menm, fò w ede tèt ou. Ok? Fò w ede tèt ou. Paske pa pou di ke w ap rete konsa, w ap pikla, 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 pou w konnen ke Bondye kapab ede w. Non. Solisyon an nan men Bondye. Ok? Solisyon an nan men Bondye, fòk li nan men w tou. Konprann? Fòk li nan men w tou. Zanmi m yo. Jodi a m te vle pale ansanm avèk nou pou nou te kapab eseye konprann. Konprann, pou nou kapab eseye konprann. Paske mwen pa vini apresye tout sa k ap fèt yo. M pa vini apresye paske m pa Bondye. Si m te Bondye, gen anpil bagay ki ta fèt, ki pa t ap fèt ankò. Konprann? Si pou jèn fi yo. Si pou jèn fi yo, konprann? Si pou jèn fi yo pa ka ret anpè a. Paske mwen menm lè m wè ke jis kote bagay sa ye pou fi ap fè videyo voye bay gason avè l, sa pa rete m byen menm. Ok? Sa pa rete byen. Sa pa rete m byen. Mezanmi, jan w wè m di nou an la, nou jere afè nou prive. Pa lage afè nou sou rezo a. Pa lage afè nou. Y ap mache pale nou mal. Sa k pi mal pase nou. Sa k pa ka manje, sa k pa ka bwè. Ki bò yo vin bwose bouch yo se sou nou. Pa fè l. Ok, jèn fi k ap kriye sou nèt la pou mari moun. Nou sanwont anpil. So, nou sanwont anpil. Mwen te kwè, si nou ta konnen yon moun gen madanm, si nou ta konnen yon moun gen madanm, ou vin antre anba moun nan, si moun sa rive kite w, pa gen kriye la. E ou te konnen l gen madanm. Hein, ou te konnen l gen madanm. Aprè kounya, lè yo ba nou gwòs, n ap kenbe gwòs nou, epi yo rale kò yo. Hein, gen yo tou fò nou tande tou, kouman gason an blaze nou. E lè a gason an mande si ou pa t konnen m te gen madanm, ou pa t konnen. Nou pa wont. Lè moun nan mande konsa, èske nou pa t konnen ke li te gen madanm? Vrèman vre. Nou pa t konnen? Nou te konnen. Nou te vle fè afè nou, nou chwazi met tèt nou nan lari, nou chwazi mete nou nan poubèl, nou mete nou. Ou konprann? Si nou konnen moun nan gen madanm, nou pa fè pou n ap rantre nan fwaye moun. Men cheri, bebe m yo, men sa nou pa konnen. Fanm, gen anpil fi k mouri, e nan mari moun yo mouri. Nou pa janm konn sa? Nou pa konnen gason konn manje madanm yo? Nou pa konn sa mesye yo? Mesye yo gen anpil moun ki mouri. Mesye yo konn manje madanm yo, ni fi yo tou konn ranje mari yo, ok? Yo konn ranje mari yo, voye al kouche. Lè yo konn mari yo nan bouzen, yo voye mari yo al kouche, al pouri bout anba nou. Ok? Sa pa ta bezwen rive jiske la, cheri. Mon amour. Sa pa t bezwen rive jiske la. Paske si w wè ke nan avèk yon moun, nou pa ka rete avèk moun nan, se kite l. Pa fè grimas sou li. Pa kite moun sa pou nou kouri. Gen moun nan mwen te kwè mari yo al travay, yo menm avèk yon gason dèyè. Gen moun nan mari l al travay, li menm li dèyè, l ap bay mari l zoklo. Poukisa tout bagay sa? Hein, poukisa tout bagay sa yo? Sa pa ta sipoze fèt, cheri. Sa pa ta sipoze fèt. Hein? Sa pa ta sipoze fèt paske lè nou, men m ap di nou, lè ke n avèk moun nan, n ap pede fè tout sa n ap fè a, li pa bon. Se pou nou, se fò nou konn di, fò nou konn di non tou. Ou konprann? Fò nou kapab di non, fò nou konn meprize. Ou konprann ti cheri, fò nou kapab fè sa. E pa tout chen k jape nou pou nou vire gade dèyè. Ou wè m, tanke m pale avè nou, m fè nou konprann, m esplike nou vi prive pa m. M esplike nou vi prive pa m, paske mwen menm, mari m te konn fè m sa tou. Ou konprann? M esplike nou nan mwen tou. Afè pa m tou m esplike nou. Mari m te konn, mari m konn pran fanm sou mwen osi. Ok? E pa bon, pa bon non cheri. E pa bon, pa bon. Ok? Lè m tou mari m konn pran fanm sou mwen, li konn pran fanm sou mwen. E pa bon, pa bon. Ok? M se yon bon grenn fanm nwa, ok? M se yon bèl grenn fanm nwa, epi m se yon moun tou, men bèl, m gen bèl cheve nan tèt mwen tou. E m gen bèl fòm. E m byen kanpe. Poukisa mari m fè m soufri? Hein? Pa gade sa moun nan ap fè pou fè l tou, ok? Pa gade pou nou wè yon moun fè yon bagay pou nou di ke m pral fè l osi. No. Ok? Pa gade l konsa, pa di ke oh mari m fè m sa, mari m fè m, mari m pran fi sou mwen, mari m sesi sela, m pral pran tou, m pral sesi sela. No, fò w konnen sa twò pise. Fò w konnen se fanm ou ye. Poukwa di w wè mari w fè w pral fè? Kòman pou wè mari w fè w pral fè? Sa pa sipoze fèt. Sa pa sipoze fèt, zanmi m. Fò nou rete trankil. Pa pou di ke nou pral chwazi nan tout sòs, nan tout fòk sal, ap fè moun nonmen non nou, fè moun nonmen non nou mal. Hein? Hein? Pou n ap fè moun nonmen non nou mal. Li pa bon konsa. Hein? Ap fè video, voye bay kou sesi sela. Bon, kote nou jwenn sistèm sa? Ap fè video sa, voye bay gason. Ap fè foto devan nou, voye ale. Poukisa? Bon, mwen menm, gen anpil moun ki konn pran foto sa yo voye ban mwen. Gen moun ki konn, gen moun ki konn pran foto sa yo, y ap voye ban mwen, wi. Voye foto yo ban mwen. Hein? Y ap voye foto yo ban mwen. Voye foto ban mwen, sa m fè? M oblije m kenbe yo, m pran yo. M gen defwa m lè m jwenn yo, sa m fè? M siprime yo, m pa fè sa mwen menm. M pa pran foto moun pou m voye bay, pou m voye bay moun. No. Gen moun ki konn di, ou pa pataje l avè m? Gen moun ki konn di, ou pa pataje l avè m? No, m pa fè moun mechanste sa yo. Lè moun, pou moun voye foto ban mwen, e fanm mwen ye, poukisa pou m chwazi pou m pran foto pou m ap pibliye l? M pa chwazi fè sa. M pa yon jan de moun konsa. Hein? M pa yon move moun mwen menm. Lè m konn jwenn foto sa yo vin sou telefòn mwen, zanmi voye ban mwen, men mari m pa pèmèt, m pa montre bagay konsa. Sèlman m siprime l. M siprime l. M siprime l. Vire tounen, ou tande sesi sela. Vire tounen, se yon bagay. Vire tounen, se yon bagay. Sa soti sou gwo atis ayisyen yo. Yo kòmanse sou gwo yo. Vini sou lòt moun k ap vin fòse fè tout bagay sou nèt la. Se, èske se, m ap di, pou moun swiv nou, e pa sa pou nou fè. Lè n ap gouye konsa, brase ren nou 100 kilòt, fouye dwèt nan fès nou, lè sa, nou bezwen moun al gade nou, E poutèt sa n ap fè tout bagay sa? No. Nou pa, piko nou di ke nou bezwen moun, nou bezwen moun al gade nou, nou bezwen lajan, pou nou gen lajan ap fè nou fè tout grimas sa yo. Hein? Poukisa tout bagay sa yo? Poukisa? Lè nou wè bagay sa yo vini, lè nou wè bagay sa, chalè sa yo vin monte nan tèt nou, met jenou nou atè, priye Bondye. Ok? Sèlman met jenou nou atè, priye Bondye. Pale avèk Bondye ki anwo nan syèl la. Paske solisyon an p ap sot nan mwen menm, l ap sot nan Bondye. Ok? Ok? Nou goumen san kò nou menm sistèm moun sa yo. Lè ke moun nan vivan, ok, lè moun nan ansanm avèk nou, moun nan ap lage ti fè ti videyo bagay, nou pa janm gade l. Nou pa janm ede, ede apiye yon Ayisyen parèy nou. Nou pa vle sipòte yon Ayisyèn parèy nou. Hein? Nou pito sipòte yon lòt moun. Gade lè m gade m wè Afriken e lòt nasyon blan yo. Lè yo lage yon chèn, yo gon videyo, ou pa inèdtan yo pase a yon, ou wè yo lage l la, ou wè yo pase a 2000, 3000. Ok? Non, nou menm nou pa sipòte moun. N ap tann lè moun nan mouri, kou nou wè moun nan mouri, lè sa nou foli pran videyo moun nan fè mache, fè grimas. Mache ap poste tout kote, poste tout kote, poste tout kote ap fè makak. N ap pran videyo moun nan fè chanèl avè l. Poukisa lè l te vivan an nou pa t konn fè sa? Poukisa lè l te vivan an nou pa t konn ba l cham? Poukisa lè l te vivan an nou pa t konn ba l lanmou? Hein? Lanmou pou n bay yon moun, se tan moun nan vivan, se tan moun nan sou de pye l. Lè sa si nou gon yon lanmou n ap bay moun nan, nou kapab bay moun nan lanmou sa. E pa lè moun nan mouri, e lè sa nou bezwen bay moun nan lanmou. Hein? Pouki e lè sa nou bezwen bay moun nan lanmou, nou bezwen karese moun, paske se la. Hein? No! Gen bagay moun nan fè, nou pa, gen bagay nou pa rive ladan, sa pa konsène nou. Gen anpil bagay moun sa yo, moun Facebook sa yo ap fè, sa pa konsène nou. Epi tou, gen anpil tou ki pran pòz li a sipòte yon moun, yo panse konnen moun nan se timoun yo. Ou konprann? Nou menm, anpil moun, anpil fanm ayisyen sa yo, nou, medya sa yo, nou toujou panse lè n ap sipòte yon moun, nou toujou sipòte, panse moun nan se timoun nou, n ap nonmen non moun nan jan n vle, moun nan gen fwaye l, nou antre nan fwaye l jan nou vle, nou ap detri moun avèk bouch nou. Ok? N ap detri moun avèk bouch nou. Gen medya yo tou pou kite afè yo pou yo regle, ap regle, fouye bouch yo nan afè moun. Ok? Moun k ap byen viv, moun k ap byen pase, moun k ap byen manje, se moun sa n ap pale mal. No. Hein? Tan ke nou fè, nou menm Ayisyèn, Ayisyen, tan ke nou fè, hein, nou fè, nou manje moun avèk bouch nou, nou detri anpil moun sou tè a. Hein? Nou mèt te konnen moun nan t avèk yon moun, nou pa janm di anyen. Kou moun nan gen yon vi prive, lè sa nou pran, nou kòmanse pran videyo moun nan, n ap simaye l, n ap di moun nan te gen mari, moun nan te gen sesi sela. Lè nou si moun nan ta vin marye menm, n ap chache tout ti chen pou nou di moun nan, pou nou nonmen non moun nan, pou nou kapab desann valè moun nan devan mari l. Konprann? Lè sa nou kòmanse ap pran videyo moun nan, n ap di moun nan te renmen avèk tèl moun, moun nan te renmen sesi sela, moun nan te renmen avèk tèl moun. No, nou pa fèt pou n ap detri moun sou nèt la konsa. N ap detri moun avèk bouch nou. Hein, n ap detri moun. Moun nan mèt pa fè nou anyen, n ap detri moun. N ap detri moun. M konnen gen anpil moun k ap renmen sa m di a, gen anpil moun ki p ap renmen sa m ap di la. Moun ki nan pozisyon sa yo, yo p ap renmen sa m ap di a. Konprann? Moun ki nan pozisyon sa yo p ap renmen sa m ap di la, y ap wè se lanmò k sanble m. No, nou detwi twòp moun avèk lang nou. Hein? Lè nou gen yon moun nan, lè nou gen yon moun, lè nou gen yon moun nan peyi pa nou, nan ti bout peyi ki sot Ayiti, ki rele Ayiti a, lè nou gen yon moun ki ap pwogrese, pa manje moun sa avèk bouch nou. Lè nou gen yon moun k ap avanse pou pi devan, se priye pou nou ede l priye, ok? Lè sa nou wè nan fanmi nou, nan nasyon pa nou an, gen yon moun ki gen yon valè devan nou, ok? Menm ke nou tout. Piko nou panse ke pou nou wè, si nou wè moun gen yon valè, mwen, m pa konn non men non atis ayisyen yo, ou konprann? E ni atis ayisyen, ni atis ayisyen, m pa konn non men non moun sa yo. M pa fasil konn ap plede lonmen non moun. Menm ke m renmen yon moun, m pa janm vin pale pou li. M pa janm nan tire pwen pou moun, pase m pa viv pou moun mwen menm. E m pa nan joure pou pèsòn moun. Sèlman nou kite moun yo pwofite. Nou kite moun yo avanse. Pa detwi moun yo avèk bouch nou. Ok? Lè nou konnen moun nan marye, n ap plede pale, n ap di tout sesi sela, n ap trayi l. Non, pa di sa. Menm ke nou gen nou sesi sela, menm ke nou gen yon bagay n ap aprann, pa aprann, pa aprann li sou non moun. Pou n ap gaspiye imaj moun. Non. Pa joure moun sou rezo a. Nou sèl nou ye. Nou tout se Ayisyen, n ap toujou rete Ayisyen. Ok? Menm ke nou te rive yon lòt kote, nou te gen papye ameriken, ameriken, konprann? Menm ke nou te gen papye ameriken nan men nou. Ou kapab di, m se yon amerikàn, m se yon ameriken, m se yon amerikèn. No! Se pa sa! Se pa sa, li ou toujou Ayisyen. Menm ke ou te fèt nan tè a, ok? Menm ke timoun nan te fèt nan tè a la. E manman w se Ayisyen li ye, papa w se Ayisyen. Manman w se Ayisyèn, papa w se Ayisyen. Pa fè pou w ap touye moun avèk bouch ou, ap pale moun mal, ap kritike moun. Fòk nou kite sistèm sa, sistèm sa fòk nou kite l. M pa renmen l. M vrèman pa renmen, m vrèman pa apresye sa. M vrèman pa renmen, m vrèman pa apresye sa. Nou kite moun, ase detwi moun. Ase detwi moun. Hein? Ou pa wè kounye a menm peyi nou pa gen? Nou pa gen peyi. Gade kijan sa k ap pase la nan Ayiti. Kijan y ap kraze moun, y ap manje moun. Y ap boukannen moun. Koupe kò moun ap manje tankou vyann kochon, tankou vyann bèf. Sa pa ta sipoze rive la. Hein? Paske nou pa gen yon nasyon, nou pa gen yon peyi. Hein? Nou pa gen peyi, nou pa gen dirijan. Ou pa tout prezidan ki vini yo pa renmen. Hein? Ou pa pran peyi etranje. Tout prezidan ki moute, tout prezidan ki moute, èske ou wè janm, ou janm tande gen moun ki nan goumen, nan sesi sela, nan sesi sela? No. Prezidan an toujou fè tout tan. Hein? Gade la Sendomeng, gade travay prezidan ap fè Ayisyen pase. Hein? L ap fè 5, l ap fè tout tan li an nèt. Bon, l ap fè tout manda l nèt. Ayiti menm, ou pa wè kòman nou ye? Sa fè nou vin pi mal, giyon ap tonbe sou nou. E nan touye prezidan, wi, nou touye twòp prezidan. N ap touye prezidan, touye moun. E pou nou ka pi byen, epi manti, e mal peyi a vin pi mal. Se mal peyi a vin pi mal. Ou pa wè sa k ap fèt Ayiti la? Moun ap manje moun, moun ap touye moun. Ayiti pa janm pase. Ou ka pale avèk yon moun nan telefòn nan, demen si ou pa tande moun nan kwè mouri l mouri wi. Wi. Ou ka pale avèk moun nan la nan telefòn nan, pale avèk moun nan la, demen si Dye ve, moun nan pa la ankò. Non, moun nan pa la. Kote moun sa, moun nan mouri. Hein? Moun nan mouri. Sa k koz li mouri? Hein? Hein? Sa k koz li mouri? Ou ka pale avèk moun nan la, jodi a ou te wè l, demen si ou pa wè l. Jodi a ou te wè l, demen si ou pa wè l. Ou konprann jan m di w la? E sa fè pou nou pote anpil atansyon nan sa n ap di avèk bouch nou, nan sa n ap pale avèk bouch nou. Fò nou kontwole nou zanmi m yo, ok? Fò nou kontwole nou. Konprann? Nan sa n ap fè. Men nou deja konnen nou pa gen peyi. Lè nou von kote, lè nou vin isit la yo la, nan peyi moun yo la, pa vin rayi Ayisyen. Pa vin touye Ayisyen. Pa vin rayi ak pwòp fanmi nou. Nou pito renmen blan pase fanmi nou. N ap niche bouda blan, fanmi nou nou pa vle wè, san nou pa vle wè san nou. Depi nou wè Ayisyen parèy nou pase, nou ba li defo. Nou di li pa byen fèt. Nou di li lèd. Nou di li sesi sela. Depi nou wè yon Ayisyen parèy nou pase, nou tonbe ap pale sou li, nou di moun nan lèd, moun nan lèd, moun nan sal, moun nan sesi sela. Epi nou menm nasyon blan an menm ke bouch li pa t bon, menm ke li pa t bon, nou anba l. No! Sa se twòp atò. Fòk nou toujou, pou si nou gon valè pou nou bay, n ap bay tèt nou valè an premyè pozisyon, apre sa n ap bay nasyon nou, n ap bay fanmi nou, manman w, w ap bay Bondye premyè valè, si w gon valè w ap bay, w ap bay, w ap di Bondye premyè. Ok? Bondye, w ap renmen tèt ou premyè, w ap renmen Bondye premye, w ap renmen tèt ou dezyèm, apre sa w ap renmen manman w, papa w, sè w, avèk moun fanmi w, patizan w, se moun ki sot menm peyi avè w yo, fò w apresye yo, fò w renmen yo, fò w renmen yo, fò w ba yo akèy. E pa pou di w ap detwi yo avèk bouch ou, w ap pale yo mal. Non. W ap pale moun mal, w ap manje moun avèk bouch ou. W ap touye moun, w ap kòche moun avèk bouch nou. No, zanmi m yo. Ase. Nou ase. Depi se yon fanm nou toujou di moun nan lèd, moun nan sesi sela, moun nan gen defo. Ey, moun nan pa kanmarad nou. Gen moun n ap joure, n ap bay moun nan tout defo. Moun sa pa kanmarad nou. Konprann? Gen moun la ki se tèlman li gen byen li, li gen tout bagay nan men l, li sesi sela, li se yon, ou konprann sa m di w la? Nou nan kad n ap mete moun nan, moun nan pa sanble avèk sa. Konprann? Konprann? E sa fè m toujou di nou, piko nou ap pale moun mal konsa, piko n ap maltrete moun, piko n ap kritike moun. Konprann? Pa chita ap kritike moun. Pa chita ap pale moun mal. Pa chita ap, anfen, zanmi m yo. Konprann? Anfen. Jodi a, m fon, m ap pale byen lontan la. Jodi a, m pran tan m pou m pale avèk nou, ok? Mwen te kwè n ap jwenn anpil nan sa m di yo. N ap jwenn anpil ladan. Paske, m konnen, fò nou tande, fòk nou kapab tande kèk konsèy yon moun pote pou nou, ok? Fòk nou tande kèk konsèy yon moun pote pou nou. Piko nou janm di, oh, entèl ba pase m, li pa ka pote konsèy pou nou. No. E nou gen yon defo ankò, nou renmen gade moun sou aparans. Wi. Nou menm, nou renmen gade moun sou aparans anpil. Nou toujou ap mal pale de yon moun. Nou toujou ap kritike moun. Moun nan mèt pa rekonèt nou, moun nan mèt pa an afè avèk nou. Nou toujou ap pale moun mal, ap kritike moun nan. Konprann sa? Nou toujou ap pale moun mal, kritike moun mal. Pa fè l konsa, cheri m yo. Zanmi m yo. Sè m, frè m yo. Nou chanje sitiyasyon sa. Nou chanje l. Paske ou wè m chita la, m chita nan chanm mwen m ye la, m fèmen pòt la, timoun mwen yo pa menm la menm, m nan chanm mwen, m ap fè ti kal videyo sa. Kote m chita nan chanm mwen la, m ap pale, paske m pa sòti jodi a la, m e kouche m te fè yon ti kouche, e m leve, kounye a pou m kapab fè ti videyo sa. Konprann? Mwen te koumanse l, mwen te kite l, kounye a m retounen sou l ankò. Ok, zanmi m yo. An nou priye Bondye. An nou priye Bondye. Mon cheri m yo, mon bebe m yo. An nou priye Bondye. Pa kite anyen twouble nou. Pa kite anyen. Pa kite vakabon ap vin ofri nou 5 goud pou nou jete kapasite nou. Si mari nou mete nou nan kay, pou nou wè mari nou pa bon pou nou. Konprann? Pou nou wè se lòt moun ki bon pou nou. Pa wè l konsa. Ok? Pa wè l konsa. Dakò? Pa wè l konsa. Pa janm panse. Lè fini, lè nou rete ankò, lè nou wè moun yo sou nèt la, achte pakèt bèl fo cheve, mete nan tèt yo, panse konnen se sa ki e bèl cheve, fo bèl cheve sa yo, se yo menm k ap mennen nou nan syèl. Non, se pa yo menm. Se pa yo menm. Wè tèt mwen? Wè? Wè? Bèl cheve nwa. Èske w wè? Men, tout, men. Bèl cheve nwa. M pa janm mete tenten nan tèt mwen. M pa janm nan mete, m ka mete, m pa konnen. M ka mete yon cheve nan tèt mwen, yon lè konsa. M pa merite cheve. Epi tou m pa fasil pou n ap met cheve nan tèt mwen. Cheri m yo, se sa k fè mwen di nou sa, pase sou, mwen vin la pou m te kapab di nou sa, pou m te kapab pale avè nou, pou m te kapab esplike nou tout bagay sa yo. Konprann? Mwen rete kwè gen moun k ap konprann tout sa m ap di a. Paske sa m ap di yo, se pou nou yo ye. Ok? Mwen te kwè n ap pran, n ap tande sa m ap di, n ap pran sa ki bon yo, sa ki pa bon yo, n ap voye yo jete. Ok? Mwen, m son moun, wè mesaj sa m pote pou nou an? M pa gen pitit fi, ok? Mwen gen 4 ti gason, ok? M gen 4 pitit gason, m pa gen ti fi, ok? M chwazi di nou sa, konprann? E mwen gen yon ti pitit, m gen 3 timoun pou kont mwen. Mwen gen yon timoun, se mwen k adopte l, ok? E pitit mwen li tou. Ok, pa nan vant mwen, se pitit mwen li ye. E mwen te kwè sa, m fè nou konprann sa jodi a la. Nou konn kijan ke n ap pale avèk yon moun. Nou konn kijan ke lè vakabon vini ap vin twouble nou, konnen kijan pou nou pale ansanm avèk yo. Pa kite pèsekisyon vini pou vin fè nou pèdi. Konprann? Pa kite pèsekisyon vini pou vin fè nou pèdi valè nou. Ok? Pa kite pèsekisyon. Mwen menm, e konsa mwen rele gason, pèsekisyon. Ok? Se pèsekisyon yo ye. Pa kite yo vin fè pèdi, pa kite yo vin fè nou pèdi valè nou, kapasite nou. Pa aksepte pèsonn moun vin fè nou pèdi valè nou. Ou konprann ti cheri m yo? Mwen te kwè n ap konprann sa. E n ap aprann e ti konsèy sa m kite pou nou an, n ap renmen l. Paske mwen menm, mwen te gon lè mwen menm, wi, gon lè, mwen te rive nan moman, mwen te rive nan moman, mwen fè nou konnen sa. Sa te rive m tou. Mari m toujou konn ale, kounya la, e kounya l ap fè efò. E l ap fè efò kounya. Jan l te ye lontan an, l korije, l korije yon ti kras, li poko fini nèt non. Li poko fini. Li poko fini nèt, sèlman, lontan, sa k fè l te plis ban m valè, e m, jèn fanm, wi, jèn fanm, e yo k te fè l plis ban m valè. Konprann? Se yo k te fè l pa t ban m valè. Konprann? Lè gason an, ou chita nan kò gason, anmède gason, anmède gason, anmède gason, anmède gason an. Konprann? Ou fin fè moun nan, ou fin fè moun nan, ou fin fè moun nan san. Konprann? Konprann? Ou fin fè moun nan pa konn sa l dwe fè ankò. Nou anmède moun nan twòp. Ok? Gen moun nan nou anmède l. Gen fanm nan pa bay gason an tan pou l rete lakay li pou l poze. Li rele l maten, li rele l apremidi, li rele l maten, li rele l apremidi, li rele l maten, li rele l apremidi. Ey, non, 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 non. Ou konprann sa m di w la? Gen moun nan ki pa bay, gen fanm nan ki pa bay gason an tan pou gason an manje, pa ba l tan pou l dòmi. Ou konprann sa m di w la? Li pa bay gason an tan. Ou konprann sa m di w la la? Li pa bay gason an tan. L anmède l. Ou wè ou menm ki avèk nèg la lakay la? Si w pa pran tèt ou la, fi a vini, fi a, lanmou fi a ap bay. Lanmou fi sa ap bay nèg sa, ou menm ki madanm li ou pa konn ba li. Ou wè? Lanmou fi sa vini pou l bay gason an, ou menm ki madanm, ou menm ki nan kay avèk nèg sa, kote w te janm fè lanmou? Kote w te janm fè? Kote w te pase? Ou te janm ba li, ou te janm ba l lanmou? Hein? Ou pa tande? Ou pa tande gason yo gon jan pou yo di w madan marye. Madan marye fanm deyò pi dous. Wi. E sa li ye. Yo di w sa. Yo di w fanm marye, yo di w madan marye fanm deyò pi dous. Men si w bat kò w, si w pa bat kò w vrèman, w ap wè fanm deyò pi dous wi. W ap wè sa. W ap di, w ap wè sa. W ap wè sa, w ap wè fanm deyò pi dous vrèman. Paske se nou menm ki pou aprann korije nou, ou konprann? Se nou menm ki pou aprann korije nou. Lè yon moun, lè gen de seri bagay nou jwenn, pou nou fè tankou nou pa tande yo, pou nou fè tankou nou pa wè yo, konprann? Wi, fò nou fè tankou nou pa tande yo, konprann? Nou menm tou, lè nou gen yon moun nan men nou, fò nou jere moun nan. Bay moun nan afeksyon. Gason merite lanmou. Eh, gason konn lanmou. Ok? Wè gason, m ap di nou bagay, ti medam. So, gason, se yon ti moun li ye. Ok? Wè gason, depi w konn kijan pou karese mari w, ou konn kijan pou mennen, pou bay mari w respè an premyè pozisyon, ou konn kijan pou karese mari w, Ou konn kijan pou fè ti manje pou li, ti manje l renmen. Ok? Ou konn ti manje l renmen, ou toujou ba l manje alè. Ou pa resevwa l tankou yon bèt, non. Ou resevwa mari w byen tankou yon kretyen vivan. Ok? Ou resevwa mari w byen. Epi tou konn lanmou. Wè mari w, li p ap gen kòb pou l pote l bay bouzen, cheri. L ap wè, wè lontan, lè mari m te konn fè sa, m te konn di konsa, zafè l. Lè l nan bouzen zafè l. M pa t, m tou pran pòz m pa janm okipe l nan kay la. M pa janm okipe l. Jiskaske m al fè pitit e sezaryèn mwen fè. M pa okipe l. Mwen menm, m te janm okipe l. Lè m pa okipe l, li al fè pi rèd. Gon lè konsa l ret konsa, lè l wè m pa okipe l. Annik met manje a sou tab la pou li, si l vle manje l. Manje l. Gon lè konsa l rete l kriye. Li rete l kriye. M pa t voye l. Oh, m pa t voye l. M pa t voye l. No, gason. E kounya, mwen menm, mwen vin, m vini kounya la, mwen tout sa m te ka fè pou yon gason, tout lanmou m te ka fè pou yon gason, mwen m te kapab fè l. M kapab bay gason tout bèl lanmou, tout bon lanmou ki genyen. Konprann? Gason wè gason, depi ou wè gason, w ap bay gason, ou fè manje a pou li. Ou met manje a nan bouch mari w. Tande ti cheri. Depi ou met manje a nan bouch mari w, w ap bay mari w manje, epi w ap pale avè l. Ok? Ou chita, mari w chita, ou mete ou chita sou janm li, oswa ou chita bò kote l, w ap met ti manje nan bouch li, w ap pale avè l, w ap manyen l. Cheri, ou pran nèg la, ou pran nèt. Ok? W ap manyen l, w ap pale avè l, epi w ap met ti manje nan bouch li, met ti ji nan bouch li. Cheri, li p ap gen kòb sa, l ap pran 50 menm, li p ap pote l bay yon lòt fanm. L ap pran ti kòb la, lè kòb la vini, l ap lonje l ba ou. Ok? E, gason se bèt ki renmen lanmou. Nou menm nou gon mès tou, lè nou fin al nan bouzen. Lè nou fin al nan bouzen nou, lè mari nou vini, li vin manyen nou, nou fin al bay gason detripe nou, lè mari nou manyen nou, nou pa vle nou vire, nou ba l kabann, nou ba l bouda. Non! Menm ke w t al nan bouzen, fò w kite yon rezèv pou mari w. Ou pa ka di mari w se mari w li ye. Ou pa konnen depi w wè ou pa vle ba l bagay la, l ap konnen ke w nan lòt gason. Wi, l ap panse. L ap panse ke w nan lòt gason, cheri. Mon amour, m pote bèl ti konsèy sa pou nou jodi a la. M rete kwè, ap renmen, sa k ap renmen, sa k gen sèvèl ap renmen. Sa k pa gen sèvèl yo, y ap wè se lanmò pou ta ban mwen. Sa k pa gen sèvèl yo. Ti cheri, m kite mesaj sa pou nou jodi a. Sou entènèt la. Ok. M ap kite mesaj sa pou nou la, pou nou tout al tande l. Sa se yon mesaj li ye. Pa yon videyo non, sa se yon mesaj li ye. Avèk moun ki gen sèvèl, avèk moun ki panse, avèk moun ki konn tande. Sa se yon sewòm li ye pou jèn fi. Pou ti jèn fi k ap leve tou. Pou jèn fi k ap fè tout sa k ap fèt. Ok? Ok. E sa ankò. Gason ki gen, gen gason ki gen defo. Lè y avèk yon fanm, yo jwenn fanm nan avèk yon timoun, tankou se depi yo wè fi a, depi gason an pran timoun nan, pran yon fi, fi a gen timoun nan avè l, nou toujou bezwen pou nou gaspiye avni timoun sa. Ok? Nou pa sipoze konsa. Si nou avèk yon fi, si nou pran yon fi, nou avèk fi a, pitit fi a se pitit nou. Konprann? Si nou avèk yon fi, nou pran fi a, pitit fi a se pitit pa nou li ye. Nou pa chache mwayen sa pou n ap kraze timoun konsa, pou n ap gaspiye pitit moun. Si n avèk fi a, si n avèk fi a pou n ap gaspiye fi a, n ap gaspiye pitit fi a. Nou pa sipoze fè sa. Konprann? M ap di nou bagay. Yon timoun piti, kisa l ka fè pou nou? Menm ke li pa t piti, menm ke li te gen konbyen, menm ke li te gen 17 an. Non. Pa gaspiye avni yon timoun. Pa gaspiye avni timoun, pitit moun nan. Se kòman w ap gen kè pou w ap pran manman, pou w ap pran pitit? Hein? Gen defwa, gen moun yo touye nou, gen k mouri. Konprann? Nou, yo touye anpil nan nou menm deja. Gen nou anpil k ap pran prizon. Pou kondisyon sa, gen k ap mouri nan prizon. Hein? Depi se bòpè nou ye, nou pran pitit, depi nou konn pitit la pa pitit nou, e nou kouche l. Depi nou konn timoun nan pa pitit nou li ye, nou kouche l. Gen anpil nou menm k ap soufri moman sa. Gen anpil nan nou menm k ap pran prizon. Èske l panse l bon pou nou? Zanmi m yo, èske nou panse l bon pou nou? Hein? Èske nou panse l bon pou nou? Li pa bon. Li pa bon lè n ap fè sa. Konprann? Li pa bon lè n ap gaspiye avni timoun yo. Hein? Tankou kounye a si w avèk mwen, wè mwen menm m pa di sa. M gen yon bon gason. Kontou, mwen pa gen nan pozisyon sa. M pa konnen si m ta gen yon, e menm jan ou pran pitit moun nan, e konsa se yon sè madanm ou la, w ap kouche sè madanm ou a tou wi. Si w gen sè madanm ou la, W ap kouche l tou. Depi w pran pitit moun nan, w ap kouche sè l tou. W ap kouche sè li. Mwen menm, m pa di tankou mari m nan, li p ap fè sa. Afè si menm ke m te mèt gen yon timoun, li p ap taye timoun nan. Non, li p ap fè sa. Nou menm, fò nou kapab met nan tèt nou. Konprann? Fòk nou met nan tèt nou, nou pa sipoze fè sa. Si n avèk timoun nan, nou pa sipoze fè sa. Li pa bon pou nou. Konprann? Li pa bon pou nou. Lè n avèk timoun nan, li pa bon pou nou. Li pa bon pou nou. Ok? Mwen te kwè n ap konprann. Mwen te kwè n ap konprann videyo sa m fè, e videyo sa m fè la. N ap konprann li. Paske, e mwen te vle kite mesaj sa pou zanmi, pou fanmi m yo, pou zantray mwen yo. Ok? M te vle kite l pou nou. Paske pou nou kapab panse, pou nou kapab aji yon lòt fason. Ok? Pou nou kapab aji yon lòt fason. Fason nou aji a pa bon menm. Afè pou n ap pran timoun pitit, non, li pa bon zanmi m yo. Konprann? Li pa bon. M pa renmen l pou nou. M pa renmen fason sa yo. M pa renmen cheri m yo. Bebe m yo, m pa renmen. Konprann? M pa renmen. Mwen te kwè n ap eseye konprann. N ap eseye konprann e sitiyasyon an. E mwen te kwè n ap panse avèk sa m di nou an. Panse avè l, cheri m yo. Ok? So, m rete kwè n ap tande tout sa m ap di a. N ap mete tout bon moun yo, tout sa k bon yo, n ap kenbe yo. Sa k pa bon yo tou, n ap jete yo. Konprann? M rete kwè pa gen youn mwen di la k pa bon. Tout sa mwen di, se bon bagay mwen di. M rete kwè gen moun, lè w pale byen, li pa janm tande byen. Ok? Gen moun lè w pale byen, lè w pale byen, li pa janm tande byen. Konprann? Li pa tande byen nan tèt li. Lè w di moun nan, lè w di moun, lè w pale pou byen moun nan, moun nan toujou panse konnen se mal, se mal. Lè w pale byen pou li, li menm li toujou met nan tèt li, e se mal. Paske yo pa fin konprann sa vrèman. Lè w pale, lè w di yo byen, lè w pale byen pou yo, men yo pran l pou mal. M rete kwè ti cheri m yo, n ap eseye konprann tout sa m di nou la. N ap eseye konprann yo, ok mezanmi m yo. Paske mwen menm, e sa fè jodi a la m arive fè ti videyo sa pou nou, pou nou kapab tande e kijan m te vle pale ansanm avèk nou. Pou m te di nou pa kite anyen twouble nou, pa kite e ti monnen nan men gason twouble nou, pa kite moun k ap di nou se dyaspora pou twouble nou. Jan moun nan dyaspora se konsa nou kapab dyaspora tou. Gade yon bèl bagay prezidan an mete la. Ok? Biden mete yon bon bagay la, prezidan an mete yon bon bagay la kounya. Anpil moun vwayaje, ok? Sa k te panse sa? Hein? Nou pa bezwen viza. Èske n te panse sa? Bondye kapab fè plis toujou. Kwè nan Bondye. Èske n te janm panse sa te, e solisyon sa te ka vini pou pèp ayisyen? Nou pa t janm panse sa. Konprann? Nou pa janm panse si solisyon sa te kapab vini. Hein? Nou pa t janm panse sa. Nou pa t janm panse sa. Men kounye a, sa rive kanmenm. Sa rive, solisyon an. Wi, sa se yon gwo bagay, yon bèl bagay, yon mèvèy Bondye fè. Mèvèy Bondye. Ou konprann? E sa fè mwen di nou sa, zanmi m yo. Nou rete fokis avèk sou sa m di yo. Sa mwen di yo, nou konekte yo. Men pran anpil, anpil, anpil atansyon. Pou n pa kite bagay sa yo rive nou. Ok, zanmi m yo. Mwen te kwè n ap konprann sa m di a. N ap tande. Ok? Ok? Mwen te kwè n ap tande sa m di a. Mwen te kwè tout sa m di a la, n ap konprann yo, n ap tande yo. Dakò? Mwen te kwè, m panse, kounye a tout moun, tout moun ki te move moun, tout moun ki te ap doute, tout moun ki t ap fè kenenpòt sa yo pa t dwe fè, mwen te kwè Bondye gen pou l fè, m konnen, mwen te kwè Bondye ap voye solisyon pou nou, ap voye kabo a nan mezon nou. Ok? Dakò ti cheri m? Dakò zanmi m yo? M ap kite nou sou lin nan la avèk Jezi, ok? Ok, m ap kite nou nan bra Senyè a, m ap kite nou nan bra Jezi, ok? Dakò? Mwen te kwè Sa m di nou la, tout sa m pote pou nou la yo, m rete kwè n ap gen yo nan tèt nou. N ap kenbe yo. Konprann? M rete kwè nou p ap kite yo non, n ap kapte tout sa m di yo. Tout sa m di yo la, n ap kapte yo. N ap kapte yo, epi tou, dya. Bye bye. À la prochaine. Ok.